Prière du matin du mardi 30 mars 2021. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, pou mizèrikòd ou. Mèsi Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Mèsi paske w te pèmèt nou dòmi e nou leve, nou jwenn chans pou nou wè yon nouvo jou, nouvo opòtinite pou nou kontinye nan labè nou, pou sa ki pa t jwenn chans tèmine kèk aktivite nan jounen yè la. E jodi a, nou konnen avèk gras Bondye w ap ede nou avanse pi devan. E konsa, o Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou tout benediksyon, pwoteksyon e opòtinite e aktivite ou te pèmèt ki te reyalize nan jounen yè la. Kote jodi 30, Seyè, n ap avanse nan fen mwa, kote rete yon sèl jou pou nou fin wè mwad mas la. Mèsi Senyè paske w pèmèt nou wè 30èm jou nan mwad mas la, o Dye damou. Lè nou gentan sou plizyè jou nan ane 2021 an, Seyè. Nou gentan pral rive sou 58 jou nan ane a, Seyè. Ou pèmèt nou te wè tout tan sa yo, se yon gran gras. Gen ki pa t jwenn chans pou te menm rive nan ane sa. Valè ki gentan tonbe anba epidemi sa k ap fè ravaj nan lemonn, Covid 19 la, o Dye damou. Ou te pwoteje fanmiy nou, te pwoteje mwen, Senyè, lavi mwen, lavi pitit mwen yo, Senyè. Ou te fè nou gras, Senyè. Ou pa t kite nou konte pami mò yo. Ou pa t kite nou konte osi pami sa ki grav lopital, sa ki nan aksidan, sa ki nan tout lòt difikilte. Men ou te fè mwen gras, Senyè, nou di w mèsi pou sa. Nan bon maten sa, Senyè, nou leve n ap lamen beni w. Tout sa yo ki gentan nan lari ki pral vann, sa yo ki pral travay, Senyè, sa yo ki pral gade si yo jwenn kichòy, remèt yo tout nan pla men beni w. O bon Papa, nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, Senyè. Ou se Dye Danyèl la, ou se Dye Sadrak, Mesak e Abednago. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, tanpri souple Papa. Pale, aji pou nou nan maten sa. Ede nou pran desizyon n ap pran, pa kite nou fè anyen, Senyè, san nou pa anba volonte w. Paske nou konnen lè nou nan volonte w, tout bagay sòti nou an byen. O bon Papa, o Dye de mizèrikòd, men jounen an nan pla men beni. Sa ki lopital yo, nou remèt yo nan pla men w. Sa k ap pase pou difikilte, pwoblèm nan moman sa, Senyè, swa nan fwaye, swa ak pitit, swa ak fanmi, oswa ak moun deyò legliz kèlkonk. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. Dye fidèl, Dye damou ki p ap janm lage nou. Nou remèt pou jounen an o non de Jezi. Amèn.